Bon, nou gen plizyè n ka fè la. Nou ka fè sa. Nou ka fè sa. Nou ka fè sa. Nou ann fè sa pi long. Sa k tradisyonèl, mare pou pote tout djanni. Ou konprann? Djanni toujou mo lakay cheri. Tradisyon, atizanay ki la. An dizay cheri. Alò, sa k tradisyonèl, an. Djola, e pa djola non. Sa plis sanble ak dyakout. Dyakout ou cheri. Ou konprann mwen? Alò, dyakout. Dyakout! E pa tou wouj. Depi wouj, e pa, an genlè dyakout. E sa, e dyakout pou l ye. Ah, dyakout. Dyakout. Alò, dyakout se yon sak mare ki ak pay. Ban m yon ti limyè. Ou konprann? Souvan itilize pou pote manje. Ti kaswòl ou. Ou konprann? Liv. Oswa machandiz. Li pa enzip, men li pa lage. Nou renmen li pou jan li pratik, tradisyonèl. Epi li kenbe memwa grenn pa grenn. Dyakout se sak sakrifis. Ou konprann? Peyizan an. Sitou sila yo k sèvi eskòt zaka a. Yo met sa sou zepòl yo, yo chimen limyè. Tout ti zòtèy kale, nou pral plante, fò n pran lari. Yo, Steve. Sa e fòs nou.